Byenvini nan premye videyo nou an, konbyen ou konnen de Bib la. An total, n ap poze w 10 kesyon, pou chak kesyon w ap gen 4 opsyon de repons. Si w reponn antre 1 a 3 kesyon, ou bezwen repons eritè. E si w reponn antre 4 a 6 kesyon, ou bezwen liberasyon. E si w reponn antre 7 a 10 kesyon, ou se yon sèvitè apwouve. An nou kòmanse. Premye kesyon. An total, konbyen moun Jezi te bay manje nan miltiplikasyon de pen ak pwason an? A, 5000 moun. B, 4000 moun. C, 12,000 moun. D, 9000 moun. Ou gen 5 segond pou w reponn kesyon an. Vrè repons la se D. Se 9000 moun daprè Matye 14 vèsè 21 e Matye 15 vèsè 38. Dezyèm kesyon, nan ki de liv non Bondye pa ekri nan Bib la? A, Estè e Jij. B, Abaki e Sòm. C, Estè e Kantik. D, Abdyas e Jid. Ou gen 5 segond pou reponn kesyon an. Vrè repons la se C a, Estè e Kantik. Se nan de liv sa yo non Bondye pa ekri. Pou konfime, ou dwe li de liv sa yo. Twazyèm kesyon, nan ki liv nou jwenn vèsè ki pi long nan Bib la? A, Estè. B, Jenèz. C, Sòm. D, Danyèl. Ou gen 5 segond pou reponn kesyon an. Vrè repons la se A, se nan liv Estè a, daprè Estè 8, vèsè 9. Katriyèm kesyon, Ki non pyebwa Zache te moute pou li te ka wè Jezi? A, yon pye oliv. B, yon pye sikomò. C, yon pye zaboka. D, yon pye bazilik. Ou gen 5 segond pou reponn kesyon an. Vrè repons la se B a, se yon pye sikomò, daprè Lik 19, vèsè 4. Senkyèm kesyon. Sou ki animal Pòl te tonbe lè li te tande vwa Bondye pou premye fwa? A, chamo. B, bourik. C, cheval. D, okenn repons. Ou gen 5 segond pou reponn kesyon an. Vrè repons la se D, okenn repons, paske li pa t sou pyès animal, daprè Travay 22 vèsè 6 a 7. Sizyèm kesyon, kòman yo rele moun ki te ede Jezi pote kwa lè yo ta pral kloure l la? A, Jan. B, Pyè. C, Simon. D, Jak. Ou gen 5 segond pou reponn kesyon an. Vrè repons la se C. Se te Simon ki te ede Jezi pote kwa daprè Mak 15 vèsè 21. Setyèm kesyon, kòman yo rele pitit Abraram te genyen ak sèvant li a? A, Izmayèl. B, Izarak. C, Samyèl. D, Jozèf. Ou gen 5 segond pou reponn kesyon an. Vrè repons la se A, se te Izmayèl, daprè Jenèz 16, vèsè 11. Uityèm kesyon, kòman yo te rele sèl pitit fi Jakòb la? A, Dina. B, Rachèl. C, Ana. D, Mari. Ou gen 5 segond pou reponn kesyon an. Vrè repons la se A, se te Dina, daprè Jenèz 30, vèsè 21. Nevyèm kesyon, Ki siyifikasyon non Emanyèl la genyen nan Bib la? A, Bondye ki bay lapè. B, Bondye ki gen pouvwa. C, Bondye avèk nou. D, Bondye ki gen pisans. Ou gen 5 segond pou reponn kesyon an. Vrè repons la se B a, Bondye ki gen pouvwa, daprè Matye premye, vèsè 23. Dizyèm kesyon, konbyen ti wòch David te ranmase mete nan ralfò li pou l te batay ak Golyat? A, 7, B, 3, C, 5, D, 10. Ou gen 5 segonn pou reponn kesyon an. Vrè repons la se C, se te 5 ti wòch daprè 1 Samyèl 17 vèsè 40.